Le passé regrettable de l'autre frappe à son cœur à chaque fois. Obscurcit le présent de l'autre, victime, mais culpabilisée. L'inégalité engendre la jalousie, le mépris, la violence, le tourment. Puis d'une manière inattendue, l'amour s'installe après tant de méfiance. Mais de cet amour naîtra la souffrance, la trahison, l'amertume, le tourment. Mais ce tourment sera-t-il éternel ? Vicky, kilè w ap tounen kay Tara ankò? Nan semèn nan, sa k pase? Pou anyen. M te vle konnen. M ta renmen akonpanye w. Waw, quelle gentillesse! Pa enkyete w, m ap pran taksi. W ap pran taksi? Depi kilè? Jan w renmen layite kò w nan machin prive? Epi, pa di m se yon fason pou m pa wè Tara ankò ou kwa? Men, sa sa konsène m? Kit ou wè Tara, kit ou pa wè Tara. Sa se biznis pa w, ou granmoun, ou fè sa w vle. Pa konplike bagay yo, Vicky. Men omwen, ban m nimewo l. Depi kilè yo di w mwen menm, Vicky, se koutye, hein? Mwen pa kwè m ap janm jwe wòl entèmedyè pou jenn fanm ak jenn gason. Poukisa tout pawòl anpil sa yo? Pou yon nimewo, Vicky? Vicky! Vicky, wi! Wi, alo? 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 Oh, Jezi, telefòn sa kòmanse raz wi. Alo? Oh, men li sa, ma cousine. Kòman w ye, kòkòt? Oh, m anfòm wi, e ou menm? Ou resi sonje m, sa k pase? Wi, mwen la. Pa di sa. Konnen m toujou sonje. Ah, fanm yo bay pou Tara, li anpeche m viv nan kay la, ou konnen. Bay manman m manti sou mwen sèlman l pwòp. Oh, m ap oblije kite kay la. Talè, ki Tara w ap pale m la a? Se pa sa papa w te pran depi tou piti an k ap domine w konsa? Kounye a l fin rive, manje l prèske kuit. Li vle vin rann ou lavi enposib? Ala ti fanm engra! Epi ki kay w ap kite a? Ou pa ka kite kay la. Oke, se Tara k pou kite kay la. Wi. Sèl kouzin m gen, m pa ka kite fanm sa tiye w pitit. Ebyen oke, kite m jere ti tèt di sa cheri, m ap rive sou ou talè. Oke? Se vre? W ap rive sou mwen? Oke. Men fò m ta di manmi m sa wi, pou m ta di l w ap vin fè kèk jou ansanm avè m. Ebyen oke, dakò kòkòt. M ap tann ou. Bizou. Bye. Whitney, pouki tout kontantman sa a? Apa w resi rele w? Non manmi, ou konnen lè papi nan misyon li pa ka itilize telefòn. Ooh Jezi Mari Jozèf, mari m nan men w wi lesyèl. Humm sa w genyen menm? M pa genyen. Manmi Melissa ap vin fè 2 jou la wi. Avè l m t ap pale talè a. Oh, epi w te di m sa? Kounye a olye de 2 bouch pou m bay manje, li pral 3 bouch pou m bay manje anndan kay la? Oh manmi, e pa ou menm ki te konn aprann nou pou nou pataje, epi e ou k ap di sa? M konn di sa vre! Men, wa demele w, antouka mwen menm, m p ap pran pyès epi sou nan men pyès moun. Sa m ba li pou l pran. Ok manmi, ok. Manmi, tout bagay ok? M tande w ap pale fò, sa k genyen? E menm si te gon bagay, ou te ka ede li? Mezanmi Whitney, pran swen non cheri. E pa depi m pale isi a w atrap mwen. A manman m wi m t ap pale. Oh oh! Epi tou, ou vle m izole tèt mwen nan kay la, pou m pa pale a pèsonn? M vrèman dezole pou ou ma grande. M dezole anpil wi. Paske kou w vle l ou pa, manman m se manman m e w ap rete ti sè m. Ey, atansyon! Demi sè cheri, pa sè. Bon m pran sanm pou m tande nou. Bon ou menm Tara, ou konnen ou menm avèk Whitney nou pa zanmi. Sa w bezwen sòti deyò pou vin mande m kisa m genyen? Pafwa se ou k chache zen an wi. Mwen k chache zen an? Wi manmi, chak jou l bezwen fè zen ansanm avè m. M pa konprann ou menm. Epi tou, ban m di w yon bagay, mwen menm avè w konnen se lèt a sitwon nou ye. Fò w fèt atansyon e fò w konprann sa yon bòn fwa pou tout, oke? Lèt a sitwon ki bò? Nan vye bout kay mwen an? Oh non medam! Oh non! Kòmsi m tande baryè ap frape. Ban m al gade kiyès. Bonswa madam. Nan kisa m ka ede w jenòm? E m pa konn si w sonje men dènyèman mwen te vin a Vicky, mwen te vin travay a Vicky la, e èske jodi a m ka wè Tara silteplè? Humm Vicky. Wi. Erezman memwa toujou la. E pa ou menm ki lè w ta prale ak te bo Tara a? Sa w bezwen menm? Bon, kòm mwen te nan zòn nan, e mwen te jis pase wè Tara. Tara pa t malad non. Tara pa malad. M konnen Tara pa malad. Men se jis jan m di w la manmi, mwen te nan zòn nan, m te jis pase wè Tara. Ebyen w p ap ka wè Tara non. Pa gen cheve trese k ap vin antre nan vye bout kay mwen an la pou vin gwòs pitit mwen apre sa pou nou mache pòs yo. Ou wè m ka grann? Gade m byen pou w wè si w wè m ka grann. Men madam, se jis yon ti vizit de koutwazi m pase bay Tara. Ebyen fè kouzin ou moutre w li nan foto. Epi tou an pasan, di kouzin ou pou mwen piga l vin met pye l la ankò, paske pa gen moun k ap vin gate pitit mwen an. Ou konn sa k pase, menm si m ta mouri piga w janm met pye w devan baryè a Men ankò. madam, ou pa bezwen fè tout pale anpil sa yo. M ap rele anmwey pou ou wi mesye! Manman! Sa w gen manman? Woy, kenbe l! Sa w gen la manmi? Kenbe madanm nan pitit! Ann al mete l kouche. Woy. Sa. Tara w ap touye m. E manman kenbe l. Tara w ap touye m nan vye bout kay la. Tara w ap touye m. A kisa m ap touye w la manman? W ap touye m Tara! Tara ap touye m mezanmi. Vye nèg Vicky te pote ba ou a. Li menm ki vin la. Li menm vantilatè a. Vye nèg Vicky te pote pou ou a. W ap touye m. Ki nèg sa? W ap touye m. Vye nèg djed la. W ap touye m nan vye bout kay la Tara. W ap touye m. Vye nèg djed? Woy Tara ap touye m. Vye nèg Vicky te pote pou ou a. Li menm ki vin la. Ki nèg sa manman? W ap touye m. Tan je l chèch. Oh! Manman W ap touye m Tara. W ap touye m. Nèg djed, nèg Vicky, nèg, m pa wè ki nèg mwen menm. Kouzen Vicky a Tara. Kouzen Vicky a. Kouzen Vicky? Kouzen Vicky te vin avè l. Voye je sou manman m, m ap vini. Alex! Hey, sa w vin fè lakay mwen? Vini. Oh. Sa k pase? Poukisa w vin lakay mwen? Sa w bezwen? Hein? Tande w vin mande pou mwen. Men manman m byen grav anndan akoz de sa wi. Kote w konnen m? Poukisa? Sa w bezwen? Sensèman dezole pou sa k sot rive la Tara. M pa di manman w anyen deplase. M jis mande l pou ou. Hein? Ou mande l pou mwen, sa pou w fè m? M jis mande l pou ou. Sa pou w fè m? Tara, sensèman dezole pou sa k sot rive a ankò. Wè jodi a m te prè pou m te franchi tout entèdi pou m te wè w. A wi? Ebyen se sa k fè w sot fè sa w sot fè a la? Ou pa menm konnen m menm ou debake lakay mwen? M pa gen kay, la pa kay mwen, ok? Ou te wè dènye fwa jan yo te resevwa Vicky, malgre yo konnen l depi trè lontan. Epi ou menm, nou fenk wè w, nou pran tan sou ou, ou ateri, ou debake tankou se mèt kay ou ye. Tara, m te vle wè w. M te vle di w an menm tan kijan w rete nan may mwen. Waw. Panse avè w chak segonn. Ou fè w gwo enpak sou mwen. Ou ka pa kwè m. Ou ka pa konprann sa. Men se vre, Tara. Kote w konnen m? M gentan fè enpak sou ou. Se konsa w ye menm? Depi w fi yon sèl fwa ou gentan gen enpak, ou gentan debake lakay li san l pa envite w. Hein? Ou te bezwen wè m, ou wè m. Ok? M panse tout bagay ok kounya. Tara, m wè w yon sèl fwa se vre. Men pa bliye m konn wè w nan foto avèk Vicky deja. Sa w bezwen? Sa w bezwen ankò? E se pa yon aza ki fè m rankontre w Tara. Se pa yon aza ki fè m vin lakay ou tou. Kisa w bezwen? Ou te di w bezwen wè m, ou wè m kounya. Ok? Tara, Tara. Ou ka kite m ale? M ap mande w eskiz pou sa k sot pase a. Silteplè. Men omwen kanmenm, ban m nimewo w pou m ka rele w pita pou m ka pran nouvèl manmi w. Ah, anplis ou vin lakay mwen ou fè sa kounya w bezwen nimewo m. Sinon, m ap fè chak jou m ap vin la jiskaske w ban m nimewo a. Oh waw! Tara, silteplè. Silteplè, Tara. Sa pou fè nimewo m? Sa pou fè nimewo m? Omwen. Ok, ou bezwen nimewo m? Wi, m bezwen. Ok, Tara. M ap tande w. 3 7. 3 7. 1 6 6 4 4. Tara, l manke yon nimewo, Tara. Tara! Tande m fè enpak, m fè enpak, li vin lakay mwen. Man, ou menm, ou pa sousye de mwen ditou non, m pa konprann ou menm. Wi, pitit gad nan pa w tande. Toujou ap pale nan bagay moun, m t ap pale avè w. Kijan w santi w manmi? Poukisa w t oblije al fè kòlè sa a? Antouka Tara, m pa vle nèg sa vin la ankò, nèg cheve trese, zòrèy pèse sa m pa vle nèg sa vin nan bout kay mwen an. Pale nèg ou a Tara pou l pa vin nan vye bout kay mwen an la. Nèg mwen manmi, kote m konn mesye a? M pa konn mesye a non. Epi ki pwoblèm cheve trese a genyen? Se jis yon stil li ki dwa renmen l. L'habit ne fait pas le moine. Mais on reconnaît le moine par son habit petite sœur. Ooh medam pitye, pitye, kite m repoze nan vye bout kay la pitye, m pa janm ka anpè avè nou mezanmi ooh. M pral met yon ti dlo tyèd pou ou tande manmi wa benyen. Humm dakò pitit mwen. Allô? Allô Tara? My Vicky, tu vas bien? On est là, et toi? Comment va ta mère? Je vais bien, oui. Ah, maman va mal, pitit. Mal? Te kwè lòt jou m wè l byen pwòp. Sa k pase? Gon bagay grav? Enben, sa k pase? Ton chè kouzen vin frape baryè lakay la, epi sa w tande a yon skandal. Alex ki fè sa? Oh, mais de quel droit? Enben, se manman m ki t al ouvè baryè lan. Ou imajine w, manman m di nèg cheve trese, zanno nan zòrèy, eksetera, rele anmwe. Ah, yon pakèt eskandal. Li te tèlman esoufle, l pa t bon ditou. Non, li pa t sipoze vin lakay ou konsa. Humm. Non ma chérie, w pa bezwen enkyete w, m gentan pale avè l, m jere sa deja. Peu importe chérie, ok, j'ai mon mot à dire, sa rele pèdi wòl, ok. Ou toujou ap trip ou menm, pèdi wòl, tu exagères vraiment. Antouka, kòmsi m tande baryè a ap frape, n a pale pita ok. Misye ta sanwont anpil si se ta li menm. Dakò ma chérie, bye, bisous. Oh, Melissa. Ou pa sezi wè m? Non, non, tu vas bien? Ça va. Ou ka rantre? Oui. À nous deux.